Yo piti. Sa k pase Mòde? Ou wè ti fanm Jonas te pase avè l la menn? Ti fanm kout la? Misye fè bèk atè wi frè m. Kisa? Plat. Jan misye djòlè menn. Men misye ap vin la, ann fè silans. Se sa k ap fèt la mesye? Oh, at gen la, at gen la. Oh, sa misye genyen l tris konsa? Yo menn, m te kwè se klik zomò menn ki mande m de twa jou lakay mwen menn. Men misye ap kouri 2 mwa, m pa konn kòman pou m met misye deyò non menn. Ou pa gen kòb monchè, oh oh. Annik jwe nou 50 goud la epi n ap fè w konn kòman pou m met misye deyò. Sa w konnen w ap fè frè m? Misye se yon nèg ki pa vle wè masisi. Jan misye di w la menm. W ap annik al lakay ou a, w ap di misye yo. Se masisi w ye, ban m kay la, ou p ap ka viv menm kote a. Sa w di m la menn? Kòb blip. De pye. An anplwaye may sa pou fout misye deyò lakay mwen. Yo, m bezwen w wi menn. Yo menn, sa fè lontan m te gen pou m di w sa menn, m te wont menn. Sa l ye la menn? Sa k pase baz? Masisi m ye menn, m p ap ka kenbe w menn. E vre menn? Masisi m ye tou wi menn.